Kèk moun wonfle, kèk moun pale, kèk moun di yo peze yo. Tout tip de bagay etranj, enkoni pase lè n ap dòmi. Si w vle konnen tout bagay, kontinye gade videyo sa. Avan, m ap prezante m. Non pa m se Lili Haiti e byenveni sou chanèl mwen an. M ap envite w swiv mwen sou Facebook e Instagram Lili Haiti. An nou kòmanse! Ou konn reve ke yon moun ap swiv ou? E si sa pa fè w pè, gen moun ki di ke yo wè lonbraj moun sa ki t ap swiv yo a lè yo reveye. Yo koni sa kòm yon alisinasyon ipnoponptik, ki sinifi ke w te wè, tande, oswa santi yon bagay ki pa egziste lè ou t ap reveye. Tip alisinasyon sa yo pase lè w fenk ap dòmi. Sa w wè a, ou pi byen sa w panse w wè a, ka altène pa sèvo w. Si ou panse ou wè yon lonbraj oswa yon fantom, ou pa bezwen sote. Pwobableman se sèvo w k ap fè w pase yon move moman. Sa ka esplike lonbraj, espri e lòt bagay paranòmal ke moun yo di ke yo wè yo. Rèv nou yo plen ak bagay enkwayab e san sans. Ou ka imajine si w te ka kontwole yo e finalman fè sa ou vle? Wi, sa posib. Sèl sa a ou bezwen se ekri yon achiv de rèv ou yo. Fè yon abitid ekri yo nan yon jounal lè w fenk reveye. Yon fwa ou fè sa pou kèk jou, chèche siyal ou patwon ki sanble. Yo se sitiyasyon oswa evènman ki souvan pase nan rèv ou. E ak praktik sa a, w ap ka rekonèt e rann ou kont de se ke w ap reve. Ou konn reve ke nanm ou soti nan kò ou? Anpil moun, pratikman tout kote nan mond lan, repòte santi sansasyon sa a. Kèk moun di ke yo kapab wè kò yo tankou yon telespektatè. Yo rele sa eksperyans estrakòporèl, e li pa sèlman pase nan rèv, men li komen tou diran operasyon ak eksperyans ki tou pre lanmò. Poko gen yon esplikasyon klè a fenomèn sa. Men, si l enpresyone w, rete pou wè lòt la. Anpil moun di ke yo kapab vwayaje ale nan yon lòt kote nan mond lan lè y ap dòmi. Fenomèn sa rele pwojeksyon astral, trè similè a eksperyans nou te wè avan an. Moun nan santi l ke l soti nan kò fizik li. Sa k enteresan, se ke yo di ke yo ka vole e transpòte a kenenpòt kote nan mond lan. Kèk moun asire ke yo wè zanmi e fanmi ki a dè mil de kilomèt de distans pandan y ap dòmi. E lè yo reveye, yo rele moun ke yo te wè a e rakonte sa k te pase a. E sipriz la vini, se lè yo dekri egzakteman sa moun nan t ap fè a. M konnen sa difisil a kwà, men temwayaj de santèn de pèsòn enposib a inyore. Ou konn tande pale de sendwòm tèt esploze a, ou pa bezwen sote, se pa literal. Se pito yon fenomèn etranj kote moun yo leve toudenkou lè yo tande yon gwo esplozyon. Sa k kirye a, se ke son sa an reyalite pa t pase, sinon tout sa te pase nan tèt ou. Pwoblèm nan, se ke yo panse ke esplozyon sa te pase nan kay yo, e se pou sa yo reveye strese e panse le pire. Yo kalkile ke plis ke 20 pousan nan popilasyon an te eksperimante sansasyon sa a, pou omwen yon fwa nan vi yo. Ou konn reveye a minwi e ou pa ka bouje, moun yo konn di ke yo santi yo peze. Menm si fenomèn sa a, moun yo toujou asosye li ak paranomali, an reyalite se yon ti fayit nan sèvo w, koni kòm paralysie du sommeil. Chak fwa nou dòmi, sèvo nou dezaktive kapasite pou n bouje a literalman. Tankou son brekè. N ap rele l entèriptè mobilite a. Li fè sa pou nou pa ak sa n ap reve a e choke. Pwoblèm nan, se ke lè n reveye e nan kèk ka sèvo nou pa reyaksyone e retounen mobilite a a tan. E se pou sa nou sote. Men, si ou kalme w, w ap ka bouje nan kèk segonn. Ou konn leve toudenkou e santi ke w ap tonbe, sa se yon bagay trè komen. 70 pousan nan popilasyon an esperimante omwen yon fwa nan vi yo. Kèk di ke yo santi y ap tonbe, lòt di ke se tankou yo sote. De tout fason, yo konnen l kòm sekous ipnik. M ap esplike w poukisa l rive. Diran premye minit somèy la, entèriptè mobilite a pa fin dezaktive nèt, e lòt pati nan sèvo a gen kèk kontwòl toujou. Nan de mo, mwatye nan sèvo w pa konnen ke w ap dòmi. E voye espas sa pou ka a reyaksyone e pa choke, san konnen ke senpleman w ap reveye. Gen faktè ki pwovoke sa, tankou kafeyin, pwoblèm pou dòmi ak estrès. Pwobableman ou konnen yon moun ki pale lè l ap dòmi. Sa ki ka sanble trè etranj si ou pa t janm tande sa avan. Pale nan dòmi an koni kòm somnoki. Nan ka sa, moun yo bave e di kèk mo long, long diskou san okenn sans ki relasyone ak sa y ap reve a. E sa esplike ansanm ak entèriptè mobilite a. E nan okazyon sa, bouch ou ak lang lan pa te imobilize e pèmèt ke nou ka pale lè n ap dòmi. Se tankou majorite bagay ke nou wè nan lis sa, li konplètman inofansif. E ou pa bezwen sote si yon moun ou konnen konn pale nan dòmi. Imajine w ke w ap fè yon kochma e finalman ou reveye, e ou kòmanse abiye w e w mache w al lekòl. Lè ou antre nan klas la, yo fè yon egzamen sipriz, e ou reveye yon dezyèm fwa ankò. Sa koni kòm yon fo reveye. Se tankou yon rèv nan yon lòt rèv. Tip rèv sa yo pase lè ou gen yon bagay ki pwovoke w estrès, tankou yon vwayaj oswa yon evènman enpòtan. Sa pwovoke ke sèvo la fè tantatif simile kijan jou a pral ye, pou l ka prepare l. Sa se tout pou videyo jodi a, pa bliye di nou kiyès nan bagay sa yo ki rive w deja. Pa bliye swiv mwen sou Facebook e Instagram. Non pa m se Lili Haiti e n ap wè nan yon lòt videyo trè trè byento.